Alò, jodi a, pratikman, nou premye jiyè, jou pou jou, dat pou dat, kote ke mwen pral prezante nou yon lòt videyo sou kesyon pistach chinwa. Ok, an nou swiv ansanm avèk mwen. Se jan n ap gade la, sa se evolisyon pistach chinwa, kote ke nou premye jiyè, nou te plante pistach sa a. E premye jwen, ebyen jodi a la bay pistach la 30 jou depi ke mwen te plante l. Se jan n ap gade la, sa se evolisyon an. Nan 30 jou, men kòman pistach la ye, ok. Sa vle di ke nan 30 jou, pistach la li menm li gentan apèn jete flè, ok. Nan 30 jou, pistach la li gentan ap jete flè. Pou ou menm ki pa konnen oubyen ki pa gen eksperyans nan agrikilti, ebyen nan 30 jou sèlman, pistach la li menm, li gentan kòmanse ap jete flè. Ok, sa vle di ke imedyatman ke pistach la kòmanse ap jete flè, sa vle di ke pistach la li menm li kòmanse ap jete gous. Ok, li kòmanse ap jete gous pistach, li kòmanse ap fè pistach, ok. Se konsa, pistach la kòmanse ap fè pistach. Ou menm ki deja rive la nan videyo a, ou kapab pataje l, abòne, e pou kapab jwenn nan tout rès evolisyon yo, pou kapab jwenn tout rès videyo yo. Dakò? Pou kapab jwenn tout rès videyo yo. Alò, se konsa, e jan n ap gade a la, sa se evolisyon e pistach la, ok. Sa se pistach chinwa, jan nou te konnen pwosesis la, se yon pistach ke mwen te plante, e pistach la li vin donnen, li ban mwen 15 grenn pistach, ebyen mwen te plante pistach sa a ankò, e menm jou ki te premye jwen an, e se konsa pistach la li menm nan 30 jou sèlman, dja mwen gentan kòmanse gen pistach mwen k ap fleri la, ok. E jan yo di an bon kreyòl, pistach mwen an ap fleri. Ok, se jan n ap gade la. Pistach mwen an la, li gentan ap fleri. Dakò? Sa vle di ke nan espas an 2 mwa edmi la, dja m ap gentan gen pistach la pou manje. Ok? Nan espas 2 mwa edmi sèlman, m ap gentan genyen pistach pou m manje. Dakò? Ou menm ki genyen yon ti moso tè, ou menm ki genyen yon ti kal tè, ou kapab fè plantasyon pistach ladan l. Ok, ou kapab fè plantasyon pistach ladan l. Il sifi ke ou jwenn dlo, ou jwenn solèy. Ok, ou kapab fè plantasyon pistach ladan l. Ou pa bezwen, si w bezwen yon ti grenn pistach la pou fè yon remèd, ou bezwen yon ti grenn pistach la pou manje, ou bezwen pistach pou manje, e pou di ke ou pa kapab fè l. Nenpòt kote ou ye nan mond lan, ou kapab fè l. Ok? Sa li pa bezwen yon tè de preferans, li pa bezwen anyen, ok, espesyal. Sèlman li bezwen tè, li bezwen dlo. Ok? Li bezwen tè, li bezwen dlo, li bezwen solèy ki kapab fè w kapab kiltive pistach kèlkeswa kote w ye. Se jan n ap gade a la, ou menm ki ap swiv ansanm avèk nou, sa se pistach chinwa. Kote ke mwen te plante yon sèl grenn pistach la ki te ban mwen 15 grenn pistach, ebyen 15 grenn pistach sa mwen te vin plante li e mwen fè yon jaden pistach ansanm avèk li. Alò se semans lan m ap fè, ok, se semans lan m ap fè de fason ke pou m kapab jwenn pou m kiltive menm plan pistach sa. Ok, se plan m ap fè. Dakò, se plan m ap fè pou m kapab jwenn, pou m kapab kiltive pistach la. Dakò, e se te la nou rive avèk videyo a. Ou menm ki rive la ansanm avèk nou, pataje videyo a, abòne e pou kapab jwenn plis videyo. Mèsi.